Se an peso, monè lakay li pou w fè l. W ap lwe yon kay, w ap achte yon kay, pa kesyon w pran kòb ameriken w pral achte yon kay an ameriken, se li respekte monè l lan. Pandan ke nou menm menm menm, nou pa met pyès gad-fou, se an mafya n fonksyone, e tout moun konnen ki dlo k mennen nou, ki grava k mennen nou, bon, se lekontrè ki m'aurait étonné. Donk, yo fon mafya, yo pran pwòz, yo pral fon bagay pou kenbe pri pwodui yo k ap monte an, li vin rann pri pwodui an plis monte, poukisa Guerrier? Egzijans pou m jwenn dola a mwen kòm komèsan pou m al achte diri an pa vre? Men lè m fin jwenn dola a nan Montayepwèl, m pa ka jwenn li labank lan, m jwenn li nan Montayepwèl a 95 goud, 98 goud, m kòmande diri an, men diri m kòmande a, fò m al vann li nan pri chète dola a, ou la Guerrier? E sa fè spageti an chè, lwil lan chè, lèt lan chè, sik lan chè, diri an chè. Epi nou vin fon lòt krim ankò sou moun nan sosyete a. Nou konnen nou di nou entèdi moun itilize dola pandan ke nou sou blòf. Nou konnen pou moun jwenn yon ti kay desan ki plizoumwen nan yon katye e ki plizoumwen rezidansyèl nan peyi a Guerrier, san dola ameriken. Ou pa ka al devan mèt kay la pou pèmèt ou al di l mouche Jout, mouche Jojo te di se an ayisyen pou m peye kay la. L ap di w al kot Jout a Jojo w la, ba yo kòb la, fè yo vin pran kay la pou ou. Menm mouche Jout a Jojo k di w yo entèdi dola, yo menm kay y ap lwe se an ameriken yo peye l. Kay la y ap lwe pou yon seri de biwo se an ameriken y ap peye l. Men mechanste yo fè pèp la ankò. Men kòm pèp sa a se yon pèp zonbi pann mannan tou. E pa yon pèp dèfwa pou moun chita twòp nan pale nan enterè l tou non. Guerrier, yon moun yè vin kote m. Li bezwen al fè yon skanè la a nan ri Manslin an. Ou la PRR? Non, pa bliye. Se toujou nan faz dola a nou ye. Wi, nan faz dola. Wi, wi, se toujou nan koze nan panyòl lan. Se sa l sot di an n ap pran. Skanè an Guerrier pou 300 dola ameriken. Ou la Guerrier? L ale nan yon biwo. Yo ba li l o to di jou. Pou l reachte 300 dola ameriken sa a, li di m Bob se 1500 dola ayisyen li mete pou l al pran l la anba a pi ba a. Yo di mesye an ti an fache avè m paske detanzantan m ap pale de Tayeprèl, m ap antre nan biznis yo, men se verite m ap di mwen menm se konsa m ye mwen menm. M ta renmen konn kote nou jwenn li paske lòt moun pa ka jwenn li. Èske se ke kounye a Repiblik Dominikèn, sa moun nan fè? Li fè fanmi l voye kòb la pou li sou non yon moun li genyen Repiblik Dominikèn, swa l al pran l nan men n sou fwontyè, yo ba l kòb li an ameriken. Kounye a tèlman gen kòb ameriken k ap rive sou an Repiblik Dominikèn, lajan an vin bese an Repiblik Dominikèn. Epi nou menm n ap rele yogann yogann, avyon nou ap antre vid, epi biwo transfè yo talè yo pral fèmen pòt yo. N ap raple to referans BRH la se 80 goud 44 pou yon dola nan mache enfòmèl la. Ou kapab achte dola la 81 goud 25 pou yon dola, w ap vann li 83 goud 75. Bon, sa se de chif, se de chif ki disponib sou sit bank yo, 79.37 sou mache bankè la, e a la vant se 81 goud 63. Alexander Galvez, an nou retounen sou sitiyasyon an Repiblik Dominikèn pa rapò a avantaj dominiken yo ap tire de Ayiti. Donk, lajan dominiken an, peso dominiken an, li pran valè depi lè kantite ayisyen sa yo ap travèse lòt bò a pou al resevwa transfè ke paran e pwòch yo voye pou yo de letranje. E peso a te toujou gen valè, paske pa bliye peso dominiken an ne an 1939. Paske avan 1939. Men gon lè goud lan te gen plis valè ke dola, ke peso dominiken an. Egzakteman, gon lè se te goud la menm ki te monè dominiken yo. Gon epòk, prè de 35 an, se te goud la ki te monè dominiken yo alepòk. Aprè vin gen fran, ou te gen fran, aprè vin gen lajan alman, aprè pèso. Trujillo enstale pèso a 1939 e depi lò jiska jodi a li respekte. Lè sa yo te rele l pyas. Bon, yo te rele l pyas. Ok. M ap di w sa vin gen, jodi a la, an Dominikani, fanmi ayisyèn nan, ebyen, lè l rive Sendomeng, kòman l fè? Paske, premyèman, li pa konn pale espanyòl. Ok? Li oblije chèche yon moun e l ap fòseman rantre nan yon kontèks. Men jodi a n ap wè ke lajan, pifò Ayisyen kounye a ki lekòl Sendomeng yo, e nou konnen chak mwa fè de viza y ap pale toutan, toutan. Malgre w pa la minis afè etranjè, ou pa la tout prezidan, yo pa tande, yo pa fè nèt nad marinad. Yo ta touye w menm. Mete sou li, men timoun sot lekòl Sendomeng lan k ap pase mizè chak jou. Y ap rele nan radyo chak jou, y ap rele, y ap rele m chak jou, oke. Men jodi a Bouse, ou wè yon dyaspora k ap achte kay Sendomeng, ki pran madanm tou piti, ki ale, ki kite peyi a. L ale. Men malgre sa y ap prale. Èske w konnen minis touris dominiken an ranje kò l pou resevwa touris ayisyen yo? Li ranje kò l. Yo mete anpil sekirite. Lapolis yo mete. Gade nan fèt Pak la l ap pase la. Bon, vye ti bagay mwen an, si w pa t gentan fè l mwen la, m pa t ap ka fè l. Si w pa t gentan fè l pou mwen. Si w pa t gentan fè ti demach sa a, mwen m te mele. Kounye a, se kounye a m t ap pran l, li t ap, nan ki pri li t ap ye kounye a? Li t ap 3 fwa lavalè? Non, li t ap, wi, li t ap 3 fwa lavalè, li t ap 3 fwa lavalè. Men fò m di w tou. Lè m wè bagay la rèd, rèd nèt vre, PR, e gade m ap gade la, m ap wè si bagay la rèd, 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 depi m pa ka reziste ankò, m ap fè timoun yo travèse. Ti sa m gen isi, m ap fè yo travèse. E si w pa t gentan fè ti afè sa a, mwen lè konsa m te nan dlo. Bon, te nan dlo. Men, m ap di w Pierre René René, se ke li pa ka konsa. Paske Ayiti. Non, non, bon, e ou gaye l ou di nan Non, sa ki rive dènyèman, m wè se yon aksidan. On nèg tankou w pa t ap fè m sa w te fè a. Tande, M padone w. M padone w sou bagay la. Kounye a sa vin gen. Bagay radòt la. Non. Nou wè tout moun jodi a la ap kite Ayiti, yo pral Santo Domingo. Men pa kont, ou pa wè Leta. Ou pa wè Leta, ou pa wè sa Leta ap fè. Ou pa wè sa Leta ap fè. Pierre Renel, lajan dominiken an, lajan a prale. Plizyè Ayisyen ap pase a achte dola. Jodi a la kisa w vin wè ankò? Ou vin wè gon vid nan peyi a, malgre w pa la minis lan. Kisa? Pandansetan, touris ayisyen an ap pral lage Sendomeng, men Leta dominiken ranje kò l, yo ogmante lapolis. Men sa pa vle di bagay yo woz Sendomeng. Gen pwoblèm Sendomeng tou. Men omwen ou wè gon demach k ap fèt, gon respè, gon respè yo mete la. Men sa nou menm nou pa fè nou menm. E nou gen lame, nou gen lapolis. Ok, an nou gade reyalite kote sa n rele klas mwayèn nan ki kontinye ap travèse lòt bò a. Kòman dominiken yo, yo wè sa, kòman yo resevwa kategori sa, ki lekti yo fè de fanmi k ap rive, fanmi papa, manman, pitit, e moun yo gen difikilte pou yo entegre yo, lefè ke yo pa konn pale lang lan, Kijan sa fèt, ki estrikti ki mete, èske leta dominiken li, anfèt, se yon fenomèn li ap jere kote yo mete de estrikti pou kapab fè fas a nouvèl reyalite sa a? Bon, premyèman, se sa fè, ou wè, konn a gen plis dominiken kounye a ki enterese pale kreyòl kounye a. Paske gen anpil ayisyen k ap rantre Sendomeng, e ayisyen ki gen ti mwayen nan men yo. Sa vle di ke moun sa yo, yo oblije pale de lang. Dominiken oblije pale de lang pou kapab konprann ayisyèn nan. E kòman yo fè? Kòman yo fè, Pierre Renan René? Moun nan ale Sendomeng, li lwe yon kay, pa gen kay w vle 10 000 a 15 000 peso chak mwa. Oke? Li wè moun ap peye kay la byen san pwoblèm, e timoun yo byen alèz yo pral lekòl. Ebyen, la, li pa bliye, bon, se timoun de 2 zan jiska 17 an Sendomeng, li gen chans pral lekòl gratis. Ah, a pa verite a. Leta kounye a lage kò l nan enfòmèl. A pa verite, a pa m jwenn vant bèf la. Se pou, e pou labank wi moun nan lari yo ap vann kò. Hein? Bank lan. Alexandra. Lè w tande yo di, ret la, ret la PRR, ret la PRR. Lè w tande yo vin ak pretèks yo enjekte. Hein, mo, depi yo di l mo sa banm tèt fè mal. Lè w tande yo enjekte 15 milyon, 20 milyon, 30 milyon an, se yon twonplèy. E pou pase n nan tenten. Se, ou pa tande Guerrier, men, men, men jwenn detay la la. M pa di m t ap jwenn verite a. Ta e pwèl yo e pou leta y ap travay. Kòman sa pou leta? E pou leta. E pou leta wi. Kòb ou tande yo enjekte a, ta e pwèl yo al pran, yo gen moun yo anndan, k annik ba yo l nan non makout. Non gwoup bèg. Epi yo menm, yo di yo konbyen pou yo ba yo. Sou chak 100 dola. Ou konn taye pwèl la li menm. E pa legliz li t ale, li t al lekòl tou. Li tou pran pa l. Li tou pran pa l. Men nan kisa n ye la? Men nan kisa n tonbe la? E sa m ap di, paske pou jan mwen menm m ap fè lanavèt pou m jwenn yon 200 dola achte, midi a 14 è, m nan tout lari, tout kwen, m ap frape pòt tout zanmi. M konn fè 5 jou m pa ka jwenn li pou m voye al regle yon bagay pou yon timoun. Epi m gade wè lè m pase vre, m wè mesye yo gen bagay nan men yo. E kòb yo nèf. E kounye a m konprann bagay la.